E listen guys, mwen gentan nan auction nan maten, mwen vin achte. Nou ka remake sa se nimewo ke m gentan retire, m pral achte. E sa m pral sòti la, deyò la se machin yo, ok? E swiv mwen, m pral montre w kòman sa pral fèt. Ok, mwen deja nan mache a. E sa se yon ti Nissan Sentra 100 000 may 2019. E sa se yon Mercedes Benz. E se yon 2000. Ok. E la se yon van ankò. Mwen deja nan mache a, guys. E nou pral tcheke mache, nou pral live. Ou menm w ap gen chans pou kapab tcheke ansanm avèk nou. E sa se yon Honda 2020 Honda. E sa se van ankò. Ok, mwen vle ke ann gade Ford sa. 443 sa. Yeah, 443 li m pa konn. Ford Escape 2017, 76 000 may. Sa yon ti Ford ankò, moun ki gen biznis yo, k ap fè ti biznis lokal, men ki bezwen yon bon ti van, kontakte Mercedes Benz, Nissan, Ford ankò. Ok, genyen tout, tout, tout tip de machin anndan. Ou menm ki bezwen machin, pa neglije rele nou. Se nou k kapab ede w genyen l. Nenpòt mak, nenpòt modèl, Kaliko kapab ede w gen machin nan, ok? E se konsa, maten an, nou anndan mache a bèl pou nou. E nou pral live, n ap tann ou, ok? Abòne, pataje, pandan ke gen bagay. E ban m al nan Jeep sa. Gon zanmi ki toujou di Kaliko m bezwen yon Jeep. Ann al gade Jeep sa avè m. E timoun gen machin. Yon bèl ti Ford la tou. M pral de ti machin sa yo. M pral gade yo mwen. Sa se yon 2019. Oh, sa chè. Ok. Ok la. Bonjou. Bonswa. Non pa m se Kaliko. E mwen gentan nan auction nan, mwen fin pran nimewo. Kounye a la, nou pral dirèkteman nan machin yo, kote ou kapab achte machin, kantite w vle, valè ke w vle. Ann al avè m pou m montre nou kantite machin ki gen. Vwala, nou gentan rive anndan kounye a la. Nou gentan tout sa w ap gade anba la, se machin. Kounye a nou menm kisa nou pral fè? Nou pral tcheke machin, nou pral gade ansanm. Let's go! Nou di machin nan nan 600 konbyen? 600 konbyen? Ok. Nou ka remake jan anndan bèl la. Se nan tout sa se auction nan nèt ale. Tout sa w ap gade la se auction nan nèt. Ok? Ann nou janbe kounye a la, kenbe la. Sa se yon Toyota. Sa se yon Toyota. Bèl bagay, ou ka remake sa se yon 2020. Tout sa yo n ap gade la, se machin ou kapab achte. Si w bezwen achte machin sa yo, kontakte m, rele m nan telefòn 640 253 65 59. Se la ou kapab rele nou pou achte machin. Gaz, ou mèt fè n konfyans. Nenpòt eta ke w ye a, ou kapab jwenn machin ou an. Tout bèl machin sa yo, n ap montre moun yo machin yo, ou kapab achte. Ok?